The human being is the iPhone, and our earth is our office. So I'm Steve Jobs, and the earth. Fanm mawon, nèg mawon, m ta sipoze di nègrès mawon, but nan tout bagay sa yo, ke ou te gen dwa fanm blan, ou te gen dwa on fanm jòn, ou se on fanm mawon kanmenm, so m pa di nègrès mawon, men m di w nèg mawon paske pa gen on nèg ki pa nèg, tout moun se nèg, ou te mèt se on blan ou se on nèg blan, ou te mèt te jòn ou se on nèg jòn, ok, so nèg mawon, fanm mawon, men kijan, mache dwa! One time I go by the name of King King, King CZ, nèg mawon, wa bosal, nèg mawon life for life, all the time, no matter what. But anyway, jodi a m vin pale avè nou sou sijè Kanye West ki t ap pale avèk Elon Musk. Moun yo fè kòmsi se yon pawòl konsa konsa, men se yon pakèt pawòl ki pale. E sa fè m toujou di nou, li Bib nou, lè n li Bib la, li entre les lignes pou n konprann sa k ap pase a. Lè w ap swiv yon fim, pa annik gade fim nan jis pou aksyon, ou ba swiv istwa a, konprann sa k ap pase a, paske gon gon mesaj nan bagay la pou w konprann. Sa fè m toujou di nou, gon mesaj tout kote. Ou wè nan pano a la, gad pano, gad mi an la, mi an gon mesaj ladan l. M al nan peristil, peristil la gon mesaj ladan l. M al legliz, legliz la gon mesaj. M ret lakay mwen, lakay mwen gon mesaj. Nan tèt mwen, tout moun gen mesaj, ok? Men pran swen pou pran yon bon mesaj pou konn kijan pou li entre les lignes, paske mesaj yo pase an kòd. Epi bon, antouka, yon pakèt moun ap eseye pale pou peyi a, bagay sa yo, ou wè yo toujou ap pèdi. Yo kòmanse yon konvèsasyon epi yo pèdi nan konvèsasyon an, paske tout Ayisyen an kòlè, tout Ayisyen bouke, tout Ayisyen gen pwoblèm, bagay sa yo. Fò n chita, fò n medite. Ou konprann? Si n pa medite, bon, n ap fou nèt. E si n ap pale de bagay, n ap toujou fè kòlè. Bon, tout jan, e pa de sa m vini jodi a. M pale de Kanye West, ki t ap pale avèk Elon Musk. E yo fè kòmsi konvèsasyon an se yon blag li ye. Kanye West ap ri kòmsi se yon blag li ye, men se pa blag non, misye di yon pakèt pawòl nan konvèsasyon an. M pa konn si nou swiv sa, si n al gade nan The Talk, The Talk, w ap wè Kanye West k ap pale avèk Ye, k ap pale avèk Musk, epi l ap di ke li, se li menm ki pral pi gwo ke, kòman misye rele la? Steve Jobs, nèg ki te, nèg ki mouri ki te kreye MacBook, ki kreye Apple, te iPhone w ap sèvi a la, Steve Jobs, se misye ki kreye bagay sa. Misye mouri, yo di si Steve Jobs te la, se menm rèv sa l t ap genyen ke Elon Musk genyen an. Kisa misye di w? Misye di w rèv la, li di w se li menm ki Steve Jobs e ke planèt la se biwo l, epi chak grenn moun nan planèt la se yon iPhone yo ye, epi li menm li se Steve Jobs, sa vle di se li menm ki mèt planèt la, k ap dirije planèt la, se li ki Dye planèt la. Se yon mesaj, yon gwo mesaj li pase ban nou la. Ou wè Elon Musk fin moun anraje, li bezwen mete ti, ti, ti bagay nan tèt moun, bezwen ba se kontwole li bezwen kontwole nou. Imajine w, li ban nou machin nan, li gen kontwòl machin, li ka pran machin nan nenpòt. Machin nan gen dwa pake la, wè w machin Tesla la. Si Elon vle pran machin nan nan men w, l ap pran l alèz wi, li pa gen pou di w anyen non. L ap pran machin nan, pran start la, li disparèt sou. Ou konprann sa m di w? Yo pa mete ti chip sa, se misye se ranje l ap ranje kò l pou l ale avèk bagay yo rele w New World Order sa, bagay nouvo òd mondyal sa. Bon, tout jan se yon pakèt pawòl k ap pale. Misye bay blag, men se yon pakèt pawòl k ap pale. But swiv aprè videyo sa, m ap konekte li, w ap wè entèvyou misye te fè avèk Elon Musk lan, kote misye ap bay yo, misye di l an anglè, m ap eseye mete deskripsyon yo, soutit yo an fransè pou nou, plizoumwen si nou pa konprann n a wè. Men pran san nou konprann, misye ap pale blag, ap ri, se yon gwo pawòl misye di wi. I had this New Year's resolution that I was only going to talk to people who listen to me. Okay. Well, I have a saying that we have the choice of being a spectator or a participant. But how did you feel about the things I just told you? Case in point. Huh. Like I said, let's start with the truth and start with transparency. Right. Well, I'm trying to understand a truth, the truth of the universe. You mean talking about, you talking about clothing? What, sorry? T-shirts? Shoes? Well, sure. I'll get you four T-shirts. Okay? Definitely. Yeezy's gonna be bigger than Apple. Right. except that ultimately we will all upload our minds to the computers and everyone will just be robots. Yeah, and that's exactly what Steve would have wanted. That's just, I mean, that is just a ridiculously false statement. Because No. Yes. The human being is the iPhone, and our Earth is our office. So I'm Steve Jobs, and the Earth is my... No. Well, uploading our minds, one could say, like, is this a wise thing to do? Isn't this dangerous? Yes. Absolutely. Right. Exactly. So, but that's just the next level of this video game of life. Everything is a process, and there has been progress. God bless. E kiyès ankò m t ap swiv? E Dalèn Koupe Tèt te Dalèn Koupe Tèt te voye yon mesaj mwen. Ki nan mesaj la se Shout out Dalèn Koupe Tèt. Nan mesaj la se Bernie Sanders k ap pale, l ap di tout moun ap pale de oligat. Ameriken toujou ap pale de oligat. Yo di wi oligat, y ap pale de oligat nan Larisi, y ap pale de oligat nan lòt peyi, men yo pa janm pale de oligat ki lakay yo. Alòske yo chaje oligat k ap dirije gouvènman an an kachèt. Moun pa menm konnen menm. Misye ba w bèl egzanp, li di w gade Elon Musk. Elon Musk te sanse konbyen milyon dola nan bagay Trump lan, pou Trump ka vin prezidan, menm kote li fin Trump prezidan, misye vin pi rich toujou. Misye vin fè konbyen bilyon li menm. Li depanse 2, 3 milyon, e konbyen, yon kantite milyon, epi li menm li fè yon kantite milya. So, misye eksplike w, m ap mete videyo sa tou ansanm avè li. E misye ap eksplike nou jan 1% nan mond lan, moun ki rich yo, kòmsi konbyen milya de moun ap vin pòv, menm moun ki te gen kòb ap vin pòv nan peyi a, pandan ke ti grenn pousantaj sa ap fè tout lajan sa yo. Kòman fè ti grenn pousantaj sa fè tout lajan sa yo pandan tout lòt moun sa yo ap vin pi pòv? Èske l fè sans? Li pa fè sans. And increasingly, they own and control our government through a corrupt campaign finance system. Since 2020, 5 billion people all over the world have become poorer, while the world's five richest billionaires have more than doubled their fortunes at a rate of $14 million per hour. And listen to this. Elon Musk, the world's wealthiest man, has added $120 billion to his fortune just since election day. Got that? 120 billion since election day. Yon lòt bagay tou, e wè men m toujou nan nèg mawon, m pa gen pwoblèm m respekte e drapo Ayiti a, nwa e wouj, dayè my favorite color se nwa e wouj, men koulè m rayi, but pi koulè prefere m se nwa e wouj, so m fèt Ayiti, e vrèman vre nwa e wouj, ou konprann sa m di w, so Ayiti, m pa t ka fèt lòt kote, ok. E moun nan vin pale m de bagay drapo ble wouj, lè Ayisyen pare pou n sèvi avèk drapo nwa e wouj la, drapo nwa e wouj la, e pa drapo a nwa e wouj sa a, mwen gon drapo nwa e wouj, e drapo gen nwa e wouj sa a avèk e bagay sa nan mitan, men m pa nan tout bagay sa yo, men menm drapo nwa e wouj la m fini pwen final. Drapo nwa e wouj la, men ni. Men sa m bezwen. Nwa e wouj. Toutotan Ayisyen pa konnen, pou mwen tout Ayisyen, pou mwen tout majorite pèp la, pou mwen tout moun, se drapo sa sèlman yo respekte. Lè yo wè yon drapo ble e wouj, yo pran yo fout boule l, boule, n ap pede boule drapo lòt peyi, boule drapo ble e wouj Ayiti a, boule l epi met drapo nwa sa, nwa e wouj la devan. E sa pou n fè. Drapo a, toutotan yo pa gen drapo nwa e wouj sa, men drapo m. Nèg mawon wè li, 100%, kèlkeswa jan, kèlkeswa definisyon, pran jan w vle l la. Ok? M ap pase videyo a pou nou. Swiv byen wi, Kanye te vin Ayiti, li te pale a Jovenel. M pap di nou anyen, swiv. E, ok, Trump k ap pale la, se Elon Musk ki prezidan, e pa Trump ki prezidan. Ou wè tout presyon y ap bay Trump, yo te bezwen mete Trump nan prizon, bay Trump yon pakèt pwoblèm. Se Elon Musk ki prezidan. Ou konn kilè Trump ap prezidan? Trump pral vini, li pral eseye fè yon jan pou l ka prezidan nèt ale. Misye bezwen pou l prezidan nèt ale menm jan avèk Vladimir Putin. Misye bon kote l bezwen gen menm pa, menm fòs avèk Vladimir Putin. Se konsa misye bezwen pou l fè Ameriken. Wè jan l bezwen make America great again? E konsa pou menm jan Vladimir Putin pou l la sou pouvwa tout tan, tout tan, tout tan, tout tan. E sa misye bezwen fè. Toutan misye pako fè sa, misye nan presyon, Se nèg oligat sa yo k ap dirije misye, ok cheri. E sèl sa k ka sove Trump, se lè misye deside fè yon bagay pou Ayiti vre, e nou gen yon liv ki pral soti la, bon m pa gen liv non. E Francisque Jean Charles gon liv sou Donald Trump ki pral eksplike nou tout detay de Donald Trump, paske tout pawòl yo ap pale de Donald Trump yo, nou verifye online, nou pa ka wè ankenn prèv, men anpil moun pale pawòl yo, se pawòl ki pale, ki pale, pale, ou wè lòt jou a yo sot tiye konbyen moun, konbyen ti granmoun, yo sot fè yon sakrifis konbyen ti granmoun. Se mòd ti granmoun sa yo k ap ba nou istwa, k ap di w wi si se vre, si se pa t vre, men kot Trump soti, men kot Trump pa soti, k ap ban nou vrè istwa peyi a. Men aprè sa tout bagay sa efase, ou pa menm ka jwenn yo nan entènèt, ok. So, Francis Jean Charles ekri yon liv sou Donald Trump pou ba nou tout verite nou sipoze konnen, menm Trump pa ka pale pawòl sa yo. Ok? So, one love! One love! One love! E m ap mete yon interview Francis Jean Charles tou ladan l. E, one time! Frè m, mwen menm, anvan m antre nan deba sa a apremidi a la, e maten an la, frè m, m gen gwo kè sote. Paske m konnen Gen anpil moun ki ta pral dakò avè m, ta pral fache, ta pral di sesi sela, sesi sela. M vle kòmanse avèk yon grenn sitasyon de George Orwell. An ka d'imposture universelle, dire la vérité est un acte révolutionnaire. Lè w di verite an Ayiti, sa fè anpil moun fache. Paske fò w itilize yon langaj politikman kòrèk pou w bay manti. E mwen menm, lakay mwen, kote m te leve pa Marie Thérèse Clercin Torchon, afè bay manti a, ou pran anpil baton pou li. Ok anpil baton lè w fè manti bò isi a. So klè kon dlo kòk mon frè nou pa nan fo deba anvan n rive nan deba yè swa la gen kèk bagay fò n klè sou yo. Klè sou yo. Fò n pa bliye sa yo. Etazini nan ane 1861, 1865, fè yon gè de sesesyon. Gè de sesesyon sa a, se li menm ki ban nou premye prezidan repibliken Abraham Lincoln, ki pral fè emansipasyon esklavajis la. Li klè kon dlo kòk, pa gen deba sou li. You know, it is kind of funny when politicians and the media talk about Russia and Vladimir Putin, they often use the word oligarchy. They talk about how the oligarchs of Russia have enormous power under Putin. But strangely enough, the term oligarchy is very rarely used to describe what's happening in the United States, or in fact, what's happening around the world. But guess what? Oligarchy is a global phenomenon, and it is headquartered right here in the United States. The fact of the matter is, and we don't talk about it very much, but this is the reality, a small number of incredibly wealthy billionaires own and control much of the global economy, period. End of discussion. While Jeff Bezos, number two guy, he only became $67 billion richer in the last month. And Mark Zuckerberg, he became 90 billion richer this year alone. In other words, the people on top who are already phenomenally rich are becoming incredibly richer. Over the past decade, the wealthiest 1% of the global population amassed $42 trillion in new wealth, while the wealth of the bottom half of society barely budged. In fact, as of today, the top 1% owns more wealth than 95% of the people on this earth. Outrageously, the wealthiest people in the world are stashing up to 32 trillion in offshore tax havens like the Cayman Islands in order to avoid paying their fair share of taxes to governments all over the world. In other words, governments are underfunded, and these people stash trillions in tax havens. Meanwhile, the uber rich do spend money to protect their incredible wealth. They do it by buying influence and increasingly by buying our elections. Billionaires in the United States are 0.0005% of the population. That ain't a lot of people. Yet they accounted for 18% of 2024 electoral spending. Tiny number of people spending huge amounts of money to buy elections. Just 150 billionaire families spent nearly $2 billion to buy our recent elections. Elon Musk alone spent at least $277 million to back Donald Trump. How's that? One guy, $277 million. And we saw the results of that investment working pretty good for him. The major defense contractors spent over $38 million this election cycle. And you know what? They're going to have a trillion-dollar military budget with enormous amounts of waste and fraud in it. And AIPAC, a billionaire-funded super PAC, spent over $100 million to defeat members of Congress who are critical of the extremist right-wing Netanyahu government in Israel and the horrific war they are waging in Gaza. My friends, you don't have to be a PhD in political science to understand that this is not democracy. This is not one person, one vote. This is not all of us coming together to decide our future. This is oligarchy. In my view, this issue of oligarchy is the most important issue facing our country and the world, because it touches on everything else. It touches on climate change, touches on healthcare, touches on whether or not working people are going to have a decent standard of living, touches on whether or not we can eliminate poverty. And what we are going to be doing now is, over the coming months, we are going to be doing a number of programs exploring how global oligarchy functions, the power that the very, very rich have over our economy and over our political life. We're going to be talking about the tax havens they use and how they avoid paying their fair share of taxes. And we will be talking about the kind of role that the oligarchs will play in the coming Trump administration. We're going to bring forth some of the really smartest people in this country and around the world who know about this issue. So it's important stuff, and I hope you will follow along. Take care.